Se pa bèl li bèl, li gou tou. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm. Vibe Cuisine ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. N ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou abòne, ki toujou like e ki toujou pataje videyo nou yo. E si w poko fè sa, al fè sa kounya. Ann ale nan videyo a. Mes amours, jan nou kapab wè a, jodi a mwen pote yon ti ji tamaren pou nou. Medam, ji sa se pou mesye yo. Aprè ji sa, pa gen kanpe! Mes amours, se pandan ke m ap fè travay nan, m ap fè netwayaj nan frijidè a, ok? Mwen jwenn rès tamaren sa. Sa vle di se yon tamaren m achte lontan, mwen bliye si m te kite l nan frijidè a. Ebyen, mwen di konsa, ban m fè ji tamaren jodi an. Li pa anpil. Jan nou wè a, li pa anpil, men kòm nou kontan konnen ji tamaren se yon ji ki si, mwen menm m pa renmen lè l twò twò si an. E sa k fè, ti kras sa nou wè m jwenn nan la a, l ap ban m yon bon ti valè ji tamaren. La, mes amours, m ap dekale tamaren an. Pou moun ki pa konn fè ji tamaren, videyo sa enpòtan paske ji sa vrèman bon. Ok! M ap dekale tamaren an, mes amours. N ap pran san nou, n ap pran tan nou pou nou dekale tamaren an grenn pa grenn. Apre sa, n ap mete li nan yon bòl, jan ke nou wè m ap fè a la. Apre sa, mes amours, lè nou fin mete tout, nou fin dekale tout tamaren, nou mete l nan yon bòl, n ap mete dlo ladan li. Mwen menm, m ap mete dlo pou kouvri tamaren an, ok? M p ap di konbyen dlo, sa pral depan de kantite ji tamaren w ap fè. Tank w ap fè plis, se tank w ap met dlo. Mwen te mete tamaren an repoze depi maten, depi vè 8 è, mwen fè ji an vè 4 è. Sa vle di tamaren an pran bon tan ap repoze, mes amours. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, men ki toujou ap gade ti videyo nou yo, ki renmen ti resèt nou yo, ki renmen ti konsèy nou yo, kisa w ap tann? Depi w renmen Vibe Cuisine, vini, vin fè pati de fanmi an, n ap kontan anpil, anpil. E n ap voye yon kokennchenn remèsiman bay tout ansyen abòne nou yo ki toujou like, ki toujou pataje videyo nou yo, e ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou. San nou pa genyen Vibe Cuisine. N ap di byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo. Nou wè gen anpil nouvo abòne, sitou gason yo, mezanmi. Mwen vrèman, vrèman kontan lè m gade m wè gason yo ap abòne avèk Vibe Cuisine. Ebyen, mes amours, nou p ap regrèt, n ap aprann yon pla nouvo, ok? Gon konsèy k ap rive sou nou kanmenm. Mes amours, lè m fin mete dlo a, kisa m fè? Mwen kouvri bòl mwen avèk yon plastik, epi mwen kite l repoze pou yon plis ke 4 èdtan, ok? Plis ke 4 èdtan. Yon bon ti tan. Chak moun fè ji tamaren fason pa yo. Mwen menm, sa se metòd ke m fè ji tamaren, ok, mes amours? M p ap itilize sitwon, ji sitwon, m p ap mete ji sitwon ladan l, m p ap mete, mwen wè gen moun ki mete lòt bagay, m p ap mete yo, ok, mes amours? Nou menm, si w konn abitye, ou kapab toujou mete yo, sa pa pwoblèm, dakò? Aprè kèlke minit, mes amours, tamaren nou bon, ok? La a, mwen pral itilize yon ti kiyè, m ap gade si grenn nan, ok, si l mou vrèman vre. Wi, li mou, grenn nan kòmanse sòti. Nou prale itilize yon po blender. Ok, n ap mete tamaren an ladan l. Mes amours, dlo sa a, n ap kenbe l, nou p ap jete l, ok? Nou pa dwe jete dlo sa a, paske se yon dlo nòmal li ye, dlo moun konn bwè nòmal, nou pa dwe jete l, ok? N ap mete l, aprè n ap mete yon ti sik sou li. Mwen wè gen anpil moun ki te plenyen pou ji manyòk la, m te mete yon ji, anpil sik. Mes amours, se te anpil, anpil, anpil ji m t ap fè, se sa k fè m mete tout sik sa, ok? Mes amours, ban m pran san m pran tan m pou m esplike nou. Mwen pa blende tamaren an vrèman vre. Mwen jis teke bouton an tou piti. Bling, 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 tou piti. Ok? Si w konnen ke ou pa konn blende tamaren w, pa al eseye fè l pou pa kraze blender a. Paske fò w abitye. Fè l nan paswa, ok? Mwen menm lè m fin fè l, ok, mes amours, tout grenn sòti, mwen annik pase l nan paswa. Apre sa, mes amours, ji tamaren mwen bon. Li sòti jan m te vle l lan. Li pa twò si mes amours, paske mwen pa renmen lè li si an. Li nòmal, ok. Al fè ji sa pou boubout lan, fè l pou cheri a. Apre sa,. Pa gen kanpe! Mes amours, se pa bèl li bèl sèlman, li gou tou. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo a, mes amours. Pa bliye bay yon like, pataje videyo a, epi kite yon ti kòmantè pou mwen pou di m kijan w konn fè ji tamaren. N ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Se te Vay Kizin ki te nan kizin nan. Bye bye! À la prochaine! Ciao! Vay Kizin!